gason gen kounya tout se zanmi k ap pran, tout se zanmi k ap pran djadja a Sendomeng. Mwen byen kontan papi Malon. Anfòm, anfòm. Kòman sa ye? Gras Bondye. Sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la, zanmi? Kòman sa ye menm? E nèg sa yo, e nèg sa kote y prale la? Se yo ta prale ak m nan, e papa. O Letènèl Bondye papa, a di mesye, a di nou pran djadja kriminèl la pou nou pati Sendomeng avè l. Enpòtan li ye wi, lepè a, ou konnen. O Bondye papa, yon sèl ti nèg la m gen yo di Sendomeng. E pa Sendomeng kote yo di y ap koupe tèt a moun tou vivan. Pa gen sa kounye a lepè a. Pa gen sa kounye a. E kilè ki te gen bagay sa? Nan tan pase, nan tan pase, ou konnen. Chèk la ban m di w, ou konnen malere nou ye. Bondye, gade pwogram nan Jezi. E pa gen moun toujou mezanmi bon, e moun sa yo Bondye, kote y ap pran granmèt? Sendomeng n ap prale, mesye ann ale. Ou konnen e misye k ap mennen nou. Bondye etènèl. Tounen rapid la mesye ann ale pou m lage nou. Mwen menm mwen m ap ranmase e sa di. Kounye a la dja ou pati. Dja mwen pa gen kòb m ba nou, dja pa bon ti kòb, lè yo vin nan wout la manje ti pen, men sa bagay mwen, mwen pa gen gason ankò, mwen pa gen gason non, mwen gen ankò. M pa gen gason ankò pou leta di pati. Ou pa bezwen enkyete w, m ap tounen vin chache w, tande. Ay Bondye, m pa gen gason Eta di, Eta di vini non, Eta di vini, Eta di retounen Bondye, Eta di ale Bondye, Bondye, m pa gen gason ankò non. Nan lavi, gen de gwoup moun, se pòv yo ak rich yo. Men tout moun ap fè yon fason pou reyisi nan lavi. Men pou sa rive, ou dwe gen detèminasyon, pasyans ak objektif. Swiv avèk nou la réussite avec. Pa gen pwoblèm non men. Pa gen pwoblèm, n ap kontinye pale paske m pral wè yon bèlsè m la. E aprè n ap pale. Yeah. Non tout bagay ap oke wi. Men pa gen pwoblèm kanmenm. Yes. Vanessa, Men m tande pòt la ap frape al wè kiyès. Bonswa mesye dam. Bonswa cheri kòman w ye? E kote granmoun yo nan tè a, kote yo ye? Bon manman anndan m. E Bianca kote? E anndan chanm nan. Bon men mwen pase deja tande move nouvèl e fanmi lan nou youn pa ka kite se moun ki di nou. Ale non n ap tann ou. Manmi, se tati, tati Alexia. Ou fè yo rantre? Enben ok, di yo m ap vin kounye a. Oh, Salam. Kòman ye sè? Kòman ye sè? M byen. Bèlsè. Epa nou pa chita? Non, bon se nouvèl la nou pran epi nou di chita, chita pou nou fè yon ti pale. Nou pa ka kite se moun k ap di nou, epi m di jodi a m gon ti kras tan paske ou konnen travay anpil nan biwo a pafwa, sekretè a dèfwa lè li travay, e lè m la li yon ti jan plis e asanti sou travay la, epi m di ban m gentan fè, m pa madanm nan pase la pou m gentan wè, pou m salye w paske m tande nouvèl la. Ah, bòfrè, move nouvèl, ou konn tande move nouvèl. E kote Blanca? Blanca kouche, li malad, yo at lakay. Yo vole kòb, on kòb li ta pral peye lekòl, yo pran kòb la nan men l. Yo vole kòb la, lè fini yo bat li, men li kouche anndan an. Mwen ankò, m sot nan makèt, m ap achte, m sot achte yon bagay ansanm ak pitit mwen an, yo pran chasè a nan men m ankò. Move nouvèl, fanmiy nan gen move nouvèl. Bon, pito se kòb yo pran, men lavi an la toujou. Ah wi, gras a Dye, pito yo pran lajan, men lavi. Se a te bon jan preokipe pou ou, paske lè li tande nouvèl la, se menm ki ap di li pa bezwen kraze kò l, si te pi grav nou t ap konnen dirèkteman depi w tande vòlè atraka moun se kòb oubyen bagay yo te pote yo pran, ou di Bondye mèsi paske sa yo pran ou ka refè yo ankò, men si se lavi t ap pi mal. Ah wi, se lavi yo te retire li t ap pi mal. Ok, ok. Men Bondye fè e bay yo yo pran, bon, bon ki lavi. Bon, donk se sa. Wi. Mesye. Sèlman, nou wè nou men. Mesye, nou pa ka kite m dèyè nèt la prale non. Nou prèske rive Sendomeng la. Men nou prèske rive. Èman, on nèg ki wè chèf ou kouri. Sa se yo nan moun do. Sa se la pa gen nèg k ap vin. Mwen tout kote ou fè la m ap fè. M pike, m pike. E ou k ap mennen m. Gen pikan. Mezanmi, mwen tout kote ou fè la m ap fè. Mesye mete nou sou men nou wi. Paske nou wè fil fè sa la depi nou fin janbe la n ap pral atake tchekè. Ou tande? Pase veye nou la. Mwen m kouri, m pa gen pwoblèm. Epi tou mete nou sou aksyon depi nou tande yon pye se lage nou pou nou kouri. M pa gen pwoblèm. Ou wè mesye fil fè a chire m wi. Mwen m kouri papa. Fil fè a chire a Fò fè rapid tou wi. Mesye, mesye pa pale nou konnen chèf nou pa Ayiti nou la. Anfen ok. Mesye, ou te bezwen Sendomeng, mete w djanm pou n ale mesye. Chèf la. Non, lè misye menm. Misye di fò l pa rete se pa Ayiti. Se pa pa rete menm. Mwen m grangou, mwen tout mache kouri sa m poko janm ka rive mwen m grangou. E bon grangou wap oblije mache poukisa la la pa gen chodyè m pa sot ayiti ak chodyè kòman ki kote wap al bouyi la. Misye toujou ap plenyen grangou menn. Nou raje nou ye nou wè kote nou ye a depi okap m te di nou achte nou te gen kòb nan men nou m te di achte bagay met nan valiz an nou pou n ale nou te gen kòb la twò bèl. Depi Ayiti nèg ou pa janm vle wè nèg la. Mwen pa konprann non nèg. E kote kasav yo ki te nan valiz ou la? An nou kite sa. Kote kasav yo? Yo pat fin manje depi anba a, e nèg yo pat fè vòlò nan yo te pran kasav yo. Eben nap mache pase gen yon zanmanm ki rete pi wa, lè nou rive si n jwenn bay na fè manje. Non si se konsa lè w rive Sendomeng ou pap dire non. Oh. Nan kay la. E bòs la papa. Bòs mwen, bòs mwen. Ah, nan kay la wi frè m. Yes sir, bòs mwen. Cheri. Kòman w pase jounen an? Bon, se pa la double fini. Sa ki la menm bòs mwen? Ah, se w ap regle nèt papa. N ap regle. Monchè depi avan yè m tande nouvèl la men m te gen m te pase la men ou konn e akoz de aktivite yo m pat kapab epi m di jodi an banm gentan fè yon ti pase bay yon vizit la paske lè nan fanmiy lan tande yon seri de nouvèl e pa sèlman nan bouch moun pou tande fòk moun Non bon m kapab di w monchè m pran yon frap men madanm nan soti al nan shop al achte. Bon, li di m entèl ap vini, vòlè fouye l, pran tout sa k sou li. Se kaz a yon kòmandan li jwenn avèk nan lari. Pop! Li pran vòlè a men li pran bagay la. So, malgre nou menm nou pa pratike sa a 100%, men konnen Bondye pa janm bay de grenn alafwa, chak kote gen malè gon sekou. Men m ap di w bagay klè men, nou yon ti jan neglijan tou men. Dèfwa nou te konn kòmanse ap pale, e so ou pa gen dwa gen sèlman machin pou ou, fò fanmi lan gen machin pou yo lè y ap sòti men. E si w te gen chofè, petèt ou pa t ap janm apye pou sa te rive fèt. Ou pa ta di m te konnen. Se jodi a la a, bon, se pa sèl chofè m ap genyen jodi a non. Menm sekirite jodi a, m fè demach ke m chache yon sekirite pou m mete anndan, pou lè m ap soti, pou m sekirite, e lè madanm mwen ap soti tou, pou akonpanye. So, non, bon, ou konnen nan mond sa menm, depi ou kòmanse avanse, gen yon jan pou w ye, piske lè w ap soti ou menm ou an prive, Petèt, ou pa fin an sekirite nèt, men moun atè pa ka atake w, men madanm ou, pitit ou menm, e gen moun ki p ap ka jwenn ou, y ap atake yo, men fò ou fè pridans la. Ou konnen ti vòlè sa yo, m toujou jere yo. Yeah, men an palan de sa, ann pale de biznis nou menm. Kòman biznis la ap mache, kòman. Talè m pral pale de biznis la, m pral pale de biznis la. Gon lòt bagay ki pi di ankò ou pa konnen. Yo fin fouye e Blanca, m bay yon kòb pou l al peye lekòl la, ou konnen. M konnen vòlè vini bat li byen bat li pran lajan ankò plis. Men èske ou pa mennen envestigasyon nan lapolis pou pa konnen petèt ka se menm moun nan wi k ap fè sa? Menm epòk la, m rele lapolis, m rele kòmandan, m di kòmandan pou l fè ankèt sou bagay sa menm. Kounye a depi. Bon, m gon patnè m ki travay nan domèn sa, nan domèn detektif lan. M pral eseye kontakte misye, epi m ap ba w repons sa pase. Ebyen, pa gen pwoblèm. Misye li bon nan sa menm, e misye konnen lari an. Pa gen pwoblèm, paske pouki ti vakabon sa ap nan lari a, fò yo pran leson. Si ti vakabon yo nan lari a, lè m jwenn yo lari a, m sèvi avè yo, kijan fè madanm mwen pa ka viv nan lari? Pitit mwen pa ka viv nan lari? Ou konprann non? Jès ke m vle konsi Ban m moun nan kòmsi pou m ka fè respekte madanm bòs. Ou konprann? Ya. Bon frè, an palan de sa kot sekirite a, ou di w t al chèche m ba l vin avè w. Bon bèsè, yo te fè yon pakèt pakou. Pakou m fè menm valiz mwen m kite nan biznis lan. Se pou m ka jwenn sekirite sa. Bon m te jwenn sekirite a, li te di konsa l ap pase lakay li, l ap pase abiye l, l ap vini, m bay direksyon kay la, li di l ap ka rive. Ou konprann? Ou pa bezwen enkyete w, l ap vini. Ok. Ok. Mwen m grangou, mwen m grangou. Ou grangou, mwen kisa mwen wè de bon? Pase mwen m sot Ayiti la, m pa vin ak chodyè, m pa mache ak alimèt. Dayè se Sendomeng ou te bezwen vini. Misye toujou ap plenyen grangou, m rayi misye wi. Paske la m pa ka fè anyen pou nou. Sa, si n ap si gen mache, lè nou rive yon kote m gen yon patnè m anlè a, n ap fè manje pou nou ka rive kote n ap prale a. Epi, ey, mesye pa pale, pase m tande yon moto la, an nou rete kò nou la pou nou mache pi rapid. Mwen lè m te Ayiti, yo di m Sendomeng, bourik ap kaka lò. Mesye, chita la. Pase kwè yo konnen mwen la. Al gade kote mwen yo. Chita la. twò pi mal pou ou kon jan l te ye kounya. Plizoumwen. Ok. E manmi, kote manje a ou t ap bay mwen? Bon, sè m, m ap vini, m gon manje nan dife ki prèske boule. M ap vini, fò w rete pou manje avè m. Ok, sè m, m ap tann ou. Ok. Dakò. An palan de sa boo, san n pale de biznis nan papa, di m kòman biznis yo ye. E chita, si w chita, e kouche. Non, m ap al nan chanm lan, paske Pa gen kontwòl ou menm. Pa gen pwoblèm. Pa gen kontwòl ou nan biznis yo, m pa Bòs la. Ok, demwazèl, pa gen pwoblèm. M kapab di w sa mache trè byen. Trè byen, trè byen. Ou konnen kijan biznis ye, lè bagay cho, se lè sa biznis mache pi byen. Bon, an palan de sa, m pral bezwen yon lòt nèg antre nan biznis avè m paske m gen yon seri apatman la men e ke fò m jwenn moun pou m remèt yo. Sou edifis yo, m kwè m gen 13 la ki tèmine deja. E fò m jwenn moun pou m bay responsab yo. E ou konnen m gen yon lòt ajans machin ankò, e m apèn ouvri la. So, m ap bezwen nèg pou travay men fòk ou pa neglije travay la. E ou deja neglije dayè men w ap kite madanm ou ap kite timoun ou ap mache a pye men. Wè aktyèlman bòs mwen la, sa m ap diskite la nan moman la, se jis senpleman mete sekirite. Mwen sekirize tout fanmi mwen anvan. Ou konprann? Ou wè biznis la, ou wè jodi a la, menm ak valiz mwen m pa rantre. Menm machin mwen te anba, ou konprann? Pou ki pwoblèm, pou kisa? Se sèl ke pou m al chache sekirite a, pou si m ka òganize tout bagay ke m gen pou ka òganize. Vini, vini, pa gen anyen. Fè rapid mesye. Ah ah! Tenis la pral travay. Wi, Scotty pral di pase nèt. Li pa te vle ale. Ey, mesye. E se mwen m vin avè nou m poko konnen. Lè m rive, kòman kòb an m ap sòti menm? Mwen m te gentan di w, wè, de m travay, premye travay m fè a m ap ba w kòb la. M te gentan di w li. Ah, sa vle di, e si w pa travay? M ap travay, m ap travay. Bondye ap fè m travay. E ou, ou te di m konsa depi w rive w gon sè w k ap peye m. Wi. Men w konnen e nan balèt mwen la m prale. E ou patnè? Nou tou le 3 menm kote nou prale. Menm kote nou prale, wi, se. Eman mesye, paske gen anpil ayisyen ki konn gen ayisyen parèy a yo. Se pou sa m soti Ayiti avè nou, men nou rive Sendomeng la. Pa ak Bondye la, sèl lakay nou nou poko rive. Sa vle di ke m ap pral avanse la, e gon pòs tcheke yon kote la, m ap pral gade si m wè kot yo ye, si y ap bay brèt pou nou rantre, pou nou pran gran lari, pou nou chavire. Nou tande? Men pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Rive pou wè. Tann nou la? Nou mèt ann ale. Mesye kanpe la, kanpe la. Pase kanpe la. Nou wè la, sa vle di la konn gen chèf. M ap gade si m wè chèf yo devan. Eh, atansyon. Mesye, avanse dèyè m, fè m pito. Hey, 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 hey! Mwen la. Oh! Bravo, kanmarad. Antre non, pase pou wè. Antre, antre. Sa ki la? Sa bon. Pa gen pwoblèm. Bon, se sekirite sa t ap pale w la. Wi, se li k t ap pale nou an, paske pou fanmi la, an plis sekirite a, ou konprann? Fè yon ti chita non, frè m. An pasan, anvan l chita, kite m prezante madanm lan, timoun yo. Bon, pa gen pwoblèm, pandan w ap pale avè m, m ta chèche. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ban mwen avè l pito. Cheri. Wi. Men sekirite t ap pale avè w la. Ok. Bonswa, chèf. Kòman w ye? A, m pa pi mal, m la. Ok, se li menm, m t ap di se li ki ka asire nou. Nenpòt kote nou prale, se li menm k ap avèk nou. Ok. Si te gen misye la, pa t ka fèt. Ah non, sa pa t ap ka fèt. Ou konprann? M al envite timoun yo. Vanessa, Blanca, avanse. Sa ye. Papi, e mesye sa? Ah, se li menm ki sekirite nou nan moman jodi a. Apati de jodi a, se li menm k ap sekirite nou. Sekirite kiyès? Ni ke andedan kay la, ni ke l ap soti, se li k ap soti ansanm avèk nou. Kòman, papi? Wi, wi, sa ye, sa ye, sa ye. Non, mwen sekirite sa, mwen sekirite, mwen pa sekirite nou. Sa ye, anbrase, anbrase manman, anbrase manman. Rapid, rapid, pa kite m fache. Sa ye, prezante l. Non, kòman, kòman sa? Non, talè, talè. Anbrase. Ou pa t ap anbrase, w ap anbrase kounya la. Fè vit. Blanca, m pale, Blanca. Bonswa, mesye. Pase sa. Bonswa, mesye. E sekirite, m espere pou fè djòb la byen. Talè, cheri. Nou pa pridan, non. Ou wè sa k te pase nou, pase nou pa gen sekirite. Pase nou, y ap ban nou sekirite pou ede nou ak sitiyasyon sa. Mami, m di w m pa renmen fòm tèt mesye a, kounya sekirite. E pa de renmen m ap pale. M pa vin avè l pou de renmen. M vin pi ban nou sekirite, m vin avè l la. Se pa pou renmen m vin avè l la. E sa k ap pase nou nan kay la? Nou antre nan chanm nou, fè vit. Sa k ap pase nou nan kay la? Enben ok, mwen renmen regle yon bagay nan kizin. Wi, cheri, m deyò a. Ok. M antre poze w la, poze w la. E m antre poze w la, bon, aprè m pral montre w kay la, m pral montre w chanm, lakou, kote pou w konprann. Bon, sa w konnen, nou pa twò rete non, paske m kite timoun yo epi tou m gen lòt bagay m al regle mwen. Oh, e avèk, e manje a tou, te manje? Non, se yon lòt fwa n ap vin manje, paske. Ki fòm bagay sa a, patwon? Fò n ale, men. E. M konnen pou sa, mete manje pa ban nou pwoblèm ke se vre, men m konnen. E, yon lè n ap vini la pou n vin manje ansanm, men ou konnen fò n al regle bagay biznis yo, epi fò pa twò dòmi ak dosye a. E rele m pou n ka pale. Ah, men pa gen pwoblèm non. Bèlsè, mwen ale wi, e n ap wè ankò, dakò? Bye bye, cheri. Pa gen pwoblèm non. Ok, bye bye. E, chèf, bon travay men. Pako konnen n ap ale. Enben ok sè. Dakò sè. M pa kontinye non. M mete nou la, se pa yon pwoblèm. Ya. Ok. Ba Loulou. Ba Loulou. Ok. E. Dja. Ou wè sa m pral fè pou ou la? Enben ok, ou wè sa k pase la nan moman? Apati de jodi a ou nan djòb. Ou konnen sekirite w ap fè, ou pa ka pa gen zam. Ou wè sa se zam, sa se zam pa m nan ye. M gen plizyè zam, jodi a se pou ou. Enben patwon, m tou soti m al ba deyò a sekirite. Pa gen pwoblèm. Pa ret chita. Pa gen pwoblèm. M ap vin lòt mwen la toujou. Pa gen pwoblèm, Bondye. Chak jou travay di. Se nou konn konsa yo, banm pa janm tande kot nou di nou swaf. Gade mizè, gade mizè, nou swaf wap koupe gòj la. Ou si nou poko ka, yo fè toujou. Koupe gòj la. Toujou ap kriye ou. Toujou ap kriye. Dígame, comandante. ¿Qué es lo que hay? Ay, loco, yo estoy muriendo aquí de hambre. Aquí no pasa ni un haitiano, ni un moreno, aquí no. No hay nada, no. Ey, ay, Dios mío, yo voy a morir aquí. No hay nada, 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 ningún moreno hay. Ningún moreno. ¡Ey, aguante! Que yo estoy... ¡Ey, no, no,